pou m eksplike w wi. Kisa l ye? Lè m rive lakay la, Pale pi fò. Lè n rive lakay la, m a eksplike w li, dakò? M pa renmen vizaj sa, Rachou. M fè tout efò m pou m fè kè w kontan, bebe. M pa vle ou met kò w nan sitiyasyon ki, si w gon bagay ou panse ki pa mache, ou kapab di m. Pa gen anyen. Men lè n rive lakay, m ap jis eksplike w. Dakò. Ebyen, ok. Sa fè lontan vre y ap maltrete w, mwen santi m bouke, bouke wè Ayisyen. Lè pou yo reklame dwa yo se nan kraze brize, fè pwòp san yo koule, se nan kraze brize, fè pwòp san yo koule. Timoun Lanbreya, timoun Lafosèt, Sentelèn, Lasalin. Timoun Raboto, zanfan site yo, Jan Rabèl, Plenn Dedin. Timoun Lanmapou, timoun Kat Chimen, timoun Lako Foumi. Bon, yon moun jodi m vin avè bouda l, men m vin avè l epi chita la nan telefòn. Talè, cheri. Talè, depoze. Avèk yon zanmi m ap jis pale. Ki zanmi sa? Ki zanmi? Vire. M sonje w te di m ou gen yon bagay pou di m cheri, pandan n te nan machin nan. Wi. Anplis, genlè se yon nouvèl ki vrèman grav paske jan m wè w chanje la, vizaj ou, se pa vizaj madanm mwen sa. Ou ka pale avè m cheri. Wi, vrèman sa ban m anpil pwoblèm. Nou gen 8 an nou marye. Wi, ou mèt pale cheri. Epi, waw, bagay sa ban m anpil pwoblèm. Nou poko ka gen yon timoun k ap rele manmi, papi nan kay la. Sa di anpil wi cheri. Men. Pa bliye ke se Bondye ki bay pitit. E nou eseye plizyè e plizyè fwa ankò. Sa poko janm kapab mache. Nou oblije pran ti pasyans. Epi, pa gen pale nan yon ti tan ankò. Epi, ou ka wè nou gon bebe k ap kouri, men se nou oblije cheri. Men, akoz de sa tou, m pa vle w chanje nan kay la avèk mwen. Dakò cheri? Wi, vrèman, men sa k ban m pwoblèm nan, se lè mwen kay sè m nan, lè m rive m wè timoun yo k ap rele tati, tati. Waw! Sa vrèman ban m pwoblèm. Ok, ok, m konprann sa. Tande m byen. Pa bliye ke m ap toujou la pou ou. E depi w met konfyans nan Bondye, m kwè l ap ba nou yon bèl bebe. E pa yon sèl non, l ap ba nou plizyè. Konbyen w ta renmen gen? De. M ta renmen gen kat. Antouka, cheri, m byen kontan dèske w touche men sa avèk mwen wi, men dabò, nou retire non se li menm ki an premye, dakò? Manje avè m cheri, ok? La ou kòmanse fè kè m kontan. La m kòmanse gen fòs pou m manje tou, ok? Humm. Alon koze mesye. M pa konprann bagay sa. Bonswa mesye dam. Bonswa. Kòman w fè antre nan salon lakay mwen an san m poko menm al ouvè pòt la pou ou? Wi, M pouse, m pouse, m wè l ouvri, m tou penetre. Pouse w pouse l, ou wè l ouvri, ou tou penetre? M tou penetre. Ah, sa, w ap fè dezòd la, wi. Wi. E anplis ke m pa menm byen avèk manman w. Ah, wi. Granmoun nan, nou pa byen. Kounye a, m pa te rantre la. Apre sa, dimanch la, m ale legliz. Kounye a, lè m rive, pè a ki pastè a di konsa, alò, timoun, si yon granmoun voye w, ale. E lè w timoun, ou pa gen dwa soufle anwo granmoun. Li di, lè w timoun, si yon granmoun bat ou, li bat ou nèt. Apre sa, yon dènye bagay li te di, li di, lè w timoun, depi granmoun ap manje, li sipoze ba w. Ah cheri, timoun nan se timoun zòn nan, timoun katye a epi pou li la avè nou, li rantre vin salye. Lè granmoun ap manje fòk li ba w ti kal? Oh. Wi, pè pastè a di sa wi. Ki pè pastè ki di w sa? Nan legliz katolik la. Di pè pastè ki nan legliz katolik la li fenk kòmanse fè erè ou tande. Pa di a. Li fenk kòmanse fè erè. Li pa konn fè erè non. Li pa konn fè erè? Non. Ok, pa gen pwoblèm. Pou yon timoun vin lakay li, pou l pale ak timoun nan, piske l poko menm gen timoun, m ap kwè èske Bondye pral ba w timoun? Cheri, m konprann sa w ap di an. Nan moman, timoun alèkile yo envite, yo envante kenpòt bagay pou yo fè, pou yo fè visye kay moun. Men Tezen pa jan de timoun sa yo. Wi, m kwè mwen, lè m lakay yon moun, menm si ban m manje, m ap manje, m ap remèt li M pa byen avèk manman l non. Men timoun nan timoun li ye men sa l konnen. Antouka cheri, sa m ap, sa w ap di m nan la m pa fin konnen. Bon okontrè dwe se nan manje a pou w bay Tezen tande da. Wi. E vre? Bien sûr. Bondye renmen w madam, Bondye ap beni w kanmenm. Ou pap manje ankò cheri? Bay Tezen. Di sa w fè pou mwen? Pran manje a pou mwen. Silvouplè, al mete l nan frizè an. Demen maten, m a pase l nan microwave lan epi m rechofe l m manje l. Ou tande sa m di w lan? Silvouplè, fè sa pou mwen vit. Men kòman w ye konsa? M pap manje ankò, vant mwen plen m di w. Pou yon timoun vin lakay ou epi w ap manje yon manje ou pa ka pran ladan pou ba li, ou oblije al mete l nan fri. Pa gen pwoblèm, eskize m. E bagay timoun visye sa yo. Ton Jack, m pa rete non. M pa rete non. Ah, li te lè pou ale deja. Gade, eskize m wi. Kisa l ye? Piga nou di m sou moun, m frekan non. Pandan, avan m te rantre la, pandan m te kanpe dèyè w a, apre sa, m tande ou di ò, madanm ou pa ka fè timoun. Kounye a, gon ti manbo, sèl sa i fè, nan sa i espesyalize, nan fè moun ki pa ka fè timoun, i fè w fè timoun. Talè, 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 yon minit, yon minit. Gad gwo koze ti Talè, talè, talè. Talè, m pa konprann. Sa vle di ou t ap koute konvèsasyon mwen menm avèk madanm mwen anndan la? Adye! E pa koute m t ap koute non, tande m t ap tande ui. Ah, koute avèk tande a e pa menm bagay la. Kote lespri w nan ye menm? Yo pa rete menm kote. Sa se frekan sa ye wi. M pap fè sa ankò tonton. Sa se frekansite sa ye. Ok? Men m ale wi. W ale? Wi. Dabò, talè, talè. E ki, talè, wi, kisa w ta pral di cheri? M ta pral fè l ban m eksplikasyon de manbo a cheri. Wi, e, Ou chita w ap kouri fè bri sou tèt timoun nan konsa. Tanta manman e pa te ka fè timoun. Li fè 3. Ki matant ou sa? Li fè l fè 3 timoun? Matant Amelia. Manbo a fè l fè 3 timoun. E kòman manbo sa rele? Jilyèt. Jilyèt? Wi. Ou konn kay manbo a? M konnen kay li wi. W ap benyen non? Talè, talè. Tezen. Wi. Wè depi talè a, m poko janm ofri w chèz lan. On ti pwoblèm, m pa konnen, ti pwoblèm granmoun ak granmoun, sa koz ke tou, m potko vle ba w chèz. Men m t ap ba w chèz wi. Cheri al pran manje a nan frizè a, al pran manje a, Teja ap manje avèk nou, oke? M pa twò renmen chita lakay mwen. Ou pa wap chita Ou pa bezwen enkyete nou pou manje a, m pa twò enterese a manje. W ap manje avè m monchè, pa fè sa monchè. Manje a se pou nou li ye. Manje a anndan frizè a, ou wè m potko menm fin manje l. M jis fè depoze l anndan frizè a, epi pou n manje. Men, pou manje. Non, pou nou manje, pou nou manje. Wi, pou nou manje. Eskize m, m pa twò alèz ak Jilyèt. Kisa l ye? M te ka ban nou adrès a Jilyèt, nou ta ka ale. E nou enterese? Silvouplè, ba mwen. Enterese, monchè. Adrès la? Wi. M poko sonje. M konnen kote l ye men m poko sonje. Memwa m gon ti jan pa la. M ap remete memwa m nan frijidè a. Demen si Dye vle m a pase nan microwave la lè sa m a sonje. Chou, banm pale avè l. Vini Teze, vin mande la pou ou.